Pipo Prods. 8 jou avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, deside fè yon trèv pou pèmèt tout Ayisyen medite sou dat 18 novanm 1803, sou valè batay zansèt nou yo te mennen. E se nan kad sa a, avan 18 novanm 2021, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye deside fè yon trèv refleksyon pou pèmèt tout Ayisyen medite sou dat 18 novanm lan 1803 a. E se nan kad sa a fòs revolisyonè E se nan kad sa a, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye sou tout peyi a, patikilyèman nan tout zòn li gen manm ak alye li yo, yon semèn refleksyon sou batay Vètyè a, 18 novanm 1803. Inite ak lanmou ki sòti nan san zansèt nou yo ki te fè batay sa a kontinye koule nan san pa nou. E se pou sa, pandan semèn refleksyon sa a n ap lanse jodi a, n ap mande Leta, sektè prive a ak sosyete sivil la 9 bagay prese prese. 1, Santral Vare dwe louvri pòt li byen laj depi aprè midi a pou gaz la sòti san kè sote. 2, Apati jodi a, kamyon sitèn yo dwe vin ravitaye san kè sote, jodi an menm. 3, Chofè transpò yo mèt reprann travay jodi a menm. 4, Tout ponp yo dwe louvri ansanm depi aprè midi an pou vann gaz la ak pri li te ye anvan an. Lopital, 5, Lopital, biznis, lekòl, inivèsite, anbasad yo dwe jwenn gaz achte nan ponp yo san pwoblèm depi aprè midi an. 6, Tout enstitisyon leta ak prive ka louvri pòt yo san pwoblèm apati jodi a pou kontinye travay ak koumanse reflechi sou dat 18 novanm lan. 7, Lavi dwe retounen swadizan nòmal jan sa te ye anvan pandan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ap raple ke lavi chak moun konte nan peyi a. 8, Kidnaping, vyòl, vòl, asasinay dwe sispann. 9, Cha blende yo dwe fè bak al nan baz yo imedyatman, sispann tire sou katye popilè yo, kanpe sou pèsekisyon politik la. Lapolis dwe pito jwe wòl li nan lari a, nan bay sekirite toupatou pou kidnapè ak kadejakè pa itilize zam pou tire nan tout zòn kamyon sitèn yo ap vin pran gaz yo. Kote gaz yo. Vwala, nou anndan Varreux, kote gaz yo stoke an, jan w ap gade sou imaj lan. E fòs revolisyonè G9 an fanmi ak alye manyen youn, manyen tout, enben, jodi an deside leve e grèv yo te mete ansanm avèk gaz yo. Donk, jan w ap gade an la, sa se machin ki konn fè livrezon kabiran ki stoke nan Varreux an, ki twouve l nan komin Site Solèy. Enben, e pòtpawòl G9 lan, toutalè an, fenk sot bay yon konferans pou leve oubyen bay yon trèv avèk gaz lan nan sousi pou l kapab distribiye nan ponp yo yon fason pou aktivite yo kapab repran nòmalman piske gaz la se yon pwodui transvèsal jan nou ap gade la sou imaj lan. Epi vwala, jan w ap gade an la, se trèv sa yo bay pòtpawòl Jenèf la. Distribisyon k ap fèt e nou gade baryè a tou ki fèmen, m konnen pèsonn li fèk bay e nou pa konnen pou demen samdi an oubyen pou aprè midi an kòman sa ap ye. Men pou le moman e nou poko konnen tou èske kamyon sa yo ki nan lakou tèminal Varreux a, èske kamyon yo tout gen gaz ladan l, nou poko konnen. Paske nou pa antre nan anndan.